M ap evanjelize pou m jwenn kouwòn nan. M ap evanjelize pou m jwenn kouwòn nan. Piga w anpeche m travay pou Bondye. Nan dènye jou a, m ap jwenn rekonpans. Fè m tande vwa k ap di sa. Li leve men w, fèmen zye w, pou chèche la face de Dieu. Amèn. Piga w anpeche m travay pou Bondye. Nan dènye jou a, rasataya. Amèn wi. Mes frères et sœurs dans le Seigneur, Bondye beni nou. Lapè Bondye avè w. Yon lòt fwa se Egliz Jérusalem de Gloire ki rantre lakay ou pou nou salye w, pou nou di w Bondye beni w. Se vwa pastè Wilken Lormeus k ap pale avè w pou ministè evanjelizasyon chache nanm. Ministè evanjelizasyon chache nanm. Nou pral pèmèt ou viv kèlke travay, nou pral pèmèt ou viv kèlke bagay ki te fèt nan toune misyonè ki sot fèt resamman nan dat 28 2022 ki sot pase la. E se sa, an nou gade ansanm nou pral wè. Alelouya, kòm ou kapab konstate, dè zam vin a la repantans, anpil moun ap konvèti, ou kapab wè kote ke dè moun k ap konfese ke Jezi Kris se Senyè, ou kapab wè kòman ke trajè yo, nou t ap chante la glwa de Dye nan zòn Palo Bonito, Batey, es la Repiblik Dominikèn. Ou menm ki poko janm fè eksperyans ale avèk nou, ou menm ki poko janm imajine ki gwosè travay sa ye, koulye a nou envite w avèk nou. An nou gade ansanm. Vizite w, sèvant lan ap gade figi w byen, epi pou l kapab ede w dan lapriyè. Amèn. Ke Bondye beni nou. Alelouya, glwa a Dye. Menm lè w pa gen pou manje, ou pa gen kay, w ap pase imilyasyon, rete kay Bondye. Nan dènye jou a, w ap wè rekonpans ou kay Bondye. Ke Bondye beni w. Glwa a Dye. Alelouya. Mete men sou tèt nou, glwa a Dye. Mete men sou tèt nou. Alelouya. Nan lè sa, Senyè Dye Toupwisan, nan madanm sa, Senyè, Papa, Senyè Dye Toupwisan, kote ke yo fatige, yo pa kapab ankò, yo vin depoze lavi yo ba ou, Senyè, nan pakou misyonè sa, Bondye, nan 28 me sa. Mwen pa konn Bondye, Senyè, kisa k pral pase, men yo ou fè yo entèlijan, pa konn ki lanmò k pral pase, pa konn ki lanmò etranje k pral pase, men kounye a, viv kache anba le san de l'agneau, la libète Senyè, lavi timoun sa yo kache anba le san de l'agneau. Kounye a, yo pa pou dyab la ankò, men yo pou Jezi de Nazarèt. Senyè, enskri non yo, efase non yo, efase non yo nan lis baka, nan lis pèdisyon, nan lis moun ki ap pèdi. Enskri non yo nan liv ki bay lavi a. E men madanm sa vin ak tout pitit li, Senyè. E papa, ou di chak jou legliz la t ap grandi ak moun ki te kwè. Kounye a menm deklare se pou levanjil sa ka grandi ak moun k ap aksepte Kris. Se pou nanm sove. Se pou nanm sove. Se pou nanm sove. Alelouya. Mèsi Senyè. Nou lage le sang de Jésus nan lavi yo. Nou lage le sang de Jésus nan lavi yo. Nou lage le sang de Jésus nan lavi madanm sa. Le sang de Jésus nan lavi pitit sa. Le sang de Jésus. Amen. An nou di mèsi Senyè. Mèsi. Leve ou mèt leve. An nou di mèsi Senyè. Ou ap pran pou agwèl ou? Bay kot sa pou agwèl ou? Amen. Men kòman w santi w, kòman w santi w menm? Piske misyonè yo te vini, kòman w santi w menm? M byen. Glwa a Dye. Ou santi w? M marye, m konvèti. E manm legliz. Ok, ok, ok. Ou gen anpil tan depi w ap viv nan isit, nan zòn nan la? Wi. M ap viv 2004 mwen ye. Ok, ok. Men ou te kontan wè misyonè yo? Kontan anpil. Amen, amen, dakò. Amen, nou ap priye. Amen. Nou salye tout moun. Nou nan yon zòn trè lwen Repiblik Dominikèn, nou batey. Nan ki batey nou ye ankò? Malagwa. Nou nan batey ki rele Malagwa. E kòm nou kapab remake, Nou la, nou antre pou nou wè frè nou yo. Nou pral fè yon ti pale avèk, egzakteman, nou pral fè yon ti pale avèk kèk zanmi. Yo va di nou kòman yo ye. Papi, Bondye beni w, kòman w ye? Amèn. Amèn. E nou ban nou non ou, e pou di nou kòman w rele. Mwen rele Mesye Fano Pierre. Mesye Fano Pierre. Nou wè w chita, nou wè ke ou byen bwòdè la, men depi ki tan, depi ki lè w nan batey la menm, e sa w fèt, sa w te konn fè nan batey la? M te konn travay nan kanp. Ou te konn travay nan kanp. Men m vini m rete nan batey, m marye. Ou marye. Men e depi w la, èske ou konn jwenn tankou imigrasyon ki vin ba w pwoblèm, oubyen èske nou konn jwenn mal, move tretman nan men nasyon an, lòt nasyon, kòman sa konn ye pou nou? Non, non, m pa t konn jwenn bagay sa. Sa vle di ke chèf yo pa tèlman ban nou pwoblèm la, se nan vil la ki plis gen pwoblèm yo. Wi. Ok. Nou yon bèl manmi la tou, men manmi, Bondye beni w, kòman w ye? Ban nou non ou, kòman w rele? Madan Fano Pierre. Madan Fano Pierre. Di nou non, e kòman w ye nan batey la, konbyen tan w genyen, èske w aksepte? Pale nou yon ti pe de ou menm. Gen 20 ane. 20 ane. Gen 20 ane. E depi. Gen beny la, wi. Pale nou non, e sa w fè, èske w konn fè, e kisa w fè nan batey la kòm mwayen pou nou viv, di mwen non. Mwen menm la, kisa m te fè lè m vini? M fè akasan, mwen achte kokoye, m graje, m fè dous, m fè tablèt, m griye, m achte manni, m griye, m met nan ti foun mwen vann, akasan, pen e lèt. Men depi m vini, m rankontre a mouche a, tanzantan li nan kanp, li koupe kann, li sekle kann, li vin pa ka sekle kann ankò, li vin pa ka sekle kann, li vin pa ka koupe kann ankò, li vin kokobe. Men kounye a li pa fè anyen ankò. Sekle kann, li pa ka sekle kann. Wi, men depi kilè l chita l pap travay, depi kilè li chita l pa gen, li pa ka fè ti monte desann ti lajan, depi kilè? Li gen 4 ane. Li gen 4 ane. Men ki moun ki ede nou, ki bon, ki voye transfè ban nou, ki kòb ki vin jwenn nou chak? Oh, transfè, nou pa gen transfè non papa, nou pa gen transfè. Timoun mwen genyen ki pou ta ede m, lè yo jwenn yon ti jou travay, bon kounye a m gen 3 mwa depi pitit mwen yo pa ban mwen anyen. Sa vle di ke 3 mwa sa a se sou kont Bondye w ye. Sou kont Bondye, men Bondye pa janm kite m konsa. Jodi a m jwenn yon moun ban m 200 goud, demen m jwenn yon moun ban m 100 goud. Sèl jodi a m pa jwenn yon moun di m men 50 goud. Èske gouvènman an, leta konn voye pwovizyon ban nou la, anpil bagay ban nou? Ah wi, te gen yon manje ki te vini, m te resevwa ladan l, men yon sèl fwa manje a vini an pou moun ki malad. Kounye a lè manje a vini, m jwenn diri, m jwenn pwa, m jwenn sa, m jwenn tout bagay, m jwenn lèt, m jwenn tout bagay. Men yon sèl Men apre sa, yo poko vin ankò. Non, yo poko vin ankò. Ponp la vin lakay mwen, yon ponp la. Lè m di w yon ponp la, m pa ka pa t jwenn menm 20, menm 25 liv diri. Men yon demi galon asèl, m te jwenn ponp la sa, men depi lè a, m poko jwenn anyen ankò. Men, e, piske m pa konnen non, men vwa, gen moun ki Ayiti ki ka tande w, gen moun ki lòt kote ki ka tande w. Kisa w ta renmen di? Ki mesaj ou ta renmen voye bay gouvènman, bay chèf k ap tande w? Anben, m ta renmen yo ede mwen. M ta renmen yo ede mwen poutèt si yon moun la, m pa gen sekou. M ta renmen yo ede m paske chèf la w wè a, apre Bondye nan syèl la, se Leta e chèf. Poutèt si yon moun pa gen chèf, se e chèf la ki genyen nou la, apre Bondye nan syèl la. E ke e chèf la yo menm, yo ede nou, yo voye bagay, gen defwa lè yo voye l, yo voye l nan vil, ou menm ki andeyò, ou mal pou jwenn li, ou mal pou jwenn li, ou pa jwenn li. Men e pa voye, e pa ede, yo pa ede malere. E pa ede, yo pa ede malere, yo ede malere. Gouvènman ede malere, li ede malere. Gade, yo met tout timoun. Èske w konn gen chèf ayisyen konn pase la k vin wè nou? Èske anbasadè a konn vin wè nou isi a, Leta ayisyen? Non. Yo pa janm vin wè nou. M pa konn si yo vini, m pa konnen. E ban nou non zòn nan ankò, raple nou non zòn nan pou moun k ap gade w ka konn nan ki zòn nou ye isit la la. Zòn Malagwa. Malagwa, e Malagwa. Ok, zòn nan rele. Mawotim anba tè, Malagwa. Malagwa e legliz la rele. Ok, nou an legliz la tou a, di nou non kòman legliz la rele ankò. Men make anlè a. Egzakteman. Èske gen anpil moun ki aksepte Kris la ki mache nan legliz sa? Li gen anpil moun, men gen anpil ki. E 3 legliz ki gen la. Ok, se sa. Ebyen, mwen te kontan m fè ti dyalòg la avè nou. Raple nou non ankò, e sè nou. Raple nou non ankò, non pa w? Ah, non pa m? Madan Fano. Madan Fano. Wi. E se mesye Fano. Wi, e mesye. E moun k ap swiv, se mesye Fano, madan Fano, nou t ap fè ti koze avèk yo nan pakou misyonè nou. E alò, se pastè King ki t ap pale avèk nou. Alò, nou swete ke lè nou vin nan Batey Malagwa, se pou nou sonje pou nou mande pou madan Fano, mesye Fano, vizite yo epi vizite moun nan Batey yo, paske moun yo nesesite prezans nou. Yo bezwen fòk nou ba yo èd, fò nou pase pou nou wè, paske gen anpil bagay ke yo nesesite. Paske kote yo la, yo lwen, si nou pa pote yon bagay pou yo, yo p ap ka jwenn li. Nou menm nou vin evanjelize, men ou menm ou gen anpil bagay ou ka, paske nou p ap jwenn kantite, nou poko gen anpil pou nou pote, men ou menm k ap gade nou kapab pote kichòy pou yo, paske se frè ayisyen nou yo ye, yo nan nesesite, e pita ou pral wè lòt moun ankò ki n ap fè ti pale avèk yo. Mwen remèsye nou anpil, ke Bondye beni nou. Mèsi paske nou te bay pastè Ken ti entèvyou sa a. Amèn. Amèn. Mèsi, ke Bondye beni nou. Dayè m salye nou. Dakò. Mwen salye nou. Amèn. Dakò. Mèsi. M ap evanjelize. Rokoto soto, barakanta sataya. Amèn. Pou m jwenn kouwòn nan. Amèn. Pinga w anpeche m travay pou Bondye. Nan dènye jou a, m ap jwenn rekonpans. M ap evanjelize. Amèn. Pou m jwenn kouwòn nan. Gen moun Bondye ap beni la. Evanjelize. Barakanta sataya. Amèn, wi. Travay pou Bondye. Amèn. Nan dènye jou a, m ap jwenn rekonpans. Wi. M ap evanjelize. Pou m jwenn kouwòn nan. Alelouya. Evanjelize. Leve w anpeche m travay pou Bondye m nan. Nan dènye jou a, m ap jwenn rekonpans. M ap evanjelize. Oro sataya, oro toyara santaya. Kite Bondye beni w. Amèn, amèn. Pinga w anpeche m travay pou Bondye. Nan dènye jou a, m ap jwenn rekonpans. M ap evanjelize. Alelouya. Pou m jwenn kouwòn nan. Wi, m ap evanjelize. Pou m jwenn kouwòn nan. Ou mèt pale mal, avanse m ap avanse. Travay pou Bondye. M ap chèche nanm pou Bondye. Nan dènye jou a, pa gen anyen k ka bloke m. M ap jwenn M ap travay.